Hey, shalom Israel, Bondye beni nou, se Captain Gédéon. So nou la, Houston, Texas, ok? Kisa n ap fè la? N ap fè konferans dèzòm. Ou konprann? Nou rele sa Men's Conference. Chak ane nou fè l, pou ki rezon? Paske antanke on organized nation, on nasyon ki òganize, fò gen an rankont ki fèt ant tout chèf yo pou nou konnen ki plan nou pral, kòman nou pral fè plan pou nou egzekite lòt ane. Èske nou konprann? So sa n ap fè la, n ap edike nèg yo ki plan nou genyen pou nou pran tout nasyon, tout lemonn anba men nou. Paske Bondye voye nou pou n al preche Izrayelit yo ki epapiye patou sou latè. Se nou l rele. Se nou l rele. So, poutèt sa, nou dwe fè travay la. So, antanke lidè, nou dwe toujou rasanble pou nou, premyèman, rankontre youn ou lòt, pou nou konnen figi youn ou lòt, paske nou epapiye patou sou latè. Gen anpil nèg yo pwomote, nou gen dwa pa gen tan, nou gen dwa pa konnen nèg yo. Kounye a la, nou rankontre pou nou ka fè konesans nèg yo, epi answit, pou nou gen yon plan, yon estrateji nou met ansanm pou nou ka fonksyone. Kòman pou n al pran nasyon yo, kòman pou n al delivre pèp Bondye a anba men lòt nasyon yo. So, se sa n ap fè la jodi a. Anpil moun pa konprann, se pi gwo mouvman ki gen sou latè. Èske nou konprann? IUIC, mouvman Izrayelit sa, n ap pran tout latè. M di l, li pi gwo ke afè Ayiti pran endepandans. Pa gen, se pi gwo mouvman k ap fèt. Ou gen dwa pa dakò avè m, men yon jou ou gen pou wè l kanmenm, ok? So, rete tann, swiv, ok? N a wè sa k ap fèt. Shalom.